Ok, ok, ok. M oblije poze mizik la pou nou ka tande m byen. Ok, m ap di bonswa avèk tout moun k ap gade videyo sa. M ap di bonjou, tout sa pral depann de a lè ou pral gade l la. Brèf, m pral pale yon bagay la ki vrèman enpòtan nan kominote a, ki vrè, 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 vrèman enpòtan. Kisa l ye? Nou konnen jodi a gen yon bagay k ap pwopaje tout mond lan, ki se kowonaviris. Bagay sa a, li fè anpil moun pè, men li vin arive frape peyi m jounen jodi a. Brèf, n ap pale de prevansyon, n ap tande gwo doktè, gwo, gwo moun ki fè yon pakèt rechèch, nou tande. Men mwen, m ap swiv, m ap swiv, e m poko janm tande yon fwa pou nou pale de prizon an Ayiti yo. Paske nou konnen kijan prizon nou yo ye. Nou chè, kòmsi yon chanm ap gen kenenpòt 150, 200 prizonye anndan l, k ap dòmi pil sou pil, ki pa menm lave men yo byen, ki pa menm benyen byen. Ki prevansyon nou di yo fè? Kisa nou di yo fè? Kisa nou pote ba yo? Chèf nou yo, polisye nou yo, kisa nou di yo? Èske nou pale, èske nou note byen, oubyen tou nou pote ekipman bay chèf prizon an? Èske nou pote de choz kòmsi pou yo pwoteje tèt yo kont prizonye sa yo, oubyen tou nan moman maladi a, nan moman viris la, gen anpil moun k ap antre nan prizon, genyen tou k ap lage. Kisa? M pa tande nou pale de bagay sa. M pa tande nou pale de bagay sa. E nou konnen prizon Omega, nou konnen prizon Kwadèboukè, e ki prizon ankò m te ka di? Penitansye. Penitansye, nou konn prizon sa yo ki nan ki eta yo ye. Men nou pa janm pale de sa, nou pa janm pale de prizon yo, nou pa janm pale de moun ki anndan prizon yo. Si nou di n ap pale de atis ki gen, de granmoun ki gen, gwo otorite ki gen yo, epi nou pa pale de moun ki nan prizon yo. Epi lè moun sa yo gentan fin geri, kòmsi otorite yo, epi e prizonye yo vin gen nan. N ap toujou, n ap toujou, n ap toujou benyen nan salte a, n ap toujou gen kowona, n ap toujou gen viris la. Nou pran yon pati, nou pran yon ka, kòmsi nou konsidere, nou konsidere l kòm moun ki anwo, epi moun ki anba yo ki pa kapab yo, nou pa pale de yo ditou. N ap toujou gen maladi a. Ou konprann? Bon. Well, mwen menm sa m pral di avèk leta ayisyen, e mwen ta renmen konnen ki dispozisyon ke leta pral pran, e pral pran, alò ap pran pou kowonaviris k ap pwopaje lemond antye. E lè n ap gade Lèzetazini, Kanada, e Lalmay, Litali, Lachin, majorite gran peyi nan mond lan ki dega l ap fè nou menm Ayiti ki se yon peyi ki trè vilnerab e ki prekosyon nou ap pran e kisa nou konte fè mezanmi e sitou pou moun ki pi vilnerab yo, moun ki pa gen nan men yo ditou yo, kisa nou kont, kisa leta Ayiti a konte fè pou moun sa yo. Paske mwen m p ap viv Ayiti, m ap viv andeyò de Ayiti. Lè m ap gade dispozisyon ke leta pran pou yo fèmen tout bagay, leta menm dispoze kòb e pou finansye konpayi yo, e patwon ki pa ka voye, ki pa ka voye anplwaye lakay yo a kòb, li finansye yo kòb, e se pa yon kòb li prete yo, se yon kòb li ba yo, pou tout moun ka antre lakay yo, pou tout moun gen kichòy nan men yo. E w ap gade apati de aswè a la yo bay 8 è la, 8 è la w ap gade nou menm nou gentan fèmen anndan lakay nou la. Moun pa ka pran lari, moun pa ka pran lari, e yo mande pou tout moun met manje lakay yo, mete tout sa k gen lakay yo, ou konnen ap gen bezwen lakay yo, pou yon fason si yo jwenn ou nan lari, pou y ap arete w. Tout sa se pa pou fè mal non ki fè y ap arete w, pou yo pwoteje pèp la. Nou menm leta ayisyen, kisa nou fè? Ki fon nou mete disponib pou nou pwoteje nasyon nou an, pou nou pwoteje frè sè nou yo menm ki te ba nou pouvwa, ki fè nou jodi a sa nou ye, ki fè nou Jovenel, ki fè nou nèg nan sena yo k ap pede bloke peyi a, kisa nou mete fè pou nou toujou gen menm pèp sa pou toujou ba nou pouvwa, pou toujou ba nou lajan pou nou fè gwo kòb nan peyi a? Mwen menm se kesyon sa m poze, E m ap ret tann kòmantè yo, n ap ret tann tout bagay yo, epi n ap pou yon lòt videyo. Epi n ap gade, lè n gade videyo sa, epi pataje l, pataje l, e ankouraje nou. Ale sou chanèl Pascal Jean Louis PG, epi abòne, epi notifye videyo a, epi like pou n ka toujou, pou n ka toujou pote yon lòt videyo ki pi bon toujou. Ban m di nou bagay, nou menm nou se jèn, nou pa nan peyi a, nou andeyò peyi a, men nou se Ayisyen, nou renmen peyi nou anpil. Ou wè, kote n ye a, se pa nou menm ki ta mete tèt nou la. Se paske pa gen, pa gen, pa gen, pa gen bon tèt ansanm nan peyi nou, pa gen anyen nou oblije al yon lòt kote pou n al chache lavi miyò. So, e Silva sot di yon gwo bagay la. E Leta mete a la dispozisyon moun ki ap travay nan otèl, nan gran konpayi, kèlkonk, eksetera. Yo ba yo mwayen pou yo al lakay yo. Pa rapò bank fèmen, yon pakèt bagay fèmen. Yo ba yo mwayen pou yo al lakay yo, pou yo ka satisfè tèt yo, satisfè fanmi yo, bezwen yo pou al pwomennen nan lari. Jodi a la, yo bay li jiska 8 è nan aswè pou tout moun antre lakay yo. Talè a la, se kouri nou sot kouri al nan kòlmado yo, al nan gran makèt, n al fè acha pou nou mete lakay nou, paske yo pral fèmen tout bagay nèt. Yo pral fèmen tout pò. Kòm m tande Leta ayisyen di e sèl ameriken ki ka antre nan peyi a, mwen menm, mwen menm m pa dakò l mwen menm. Si n ap fèmen pò, n fèmen pò a nèt. Men poukisa nou oblije ap fèmen pò pou yon lòt peyi epi ouvè pò pou youn? Sa sa vle di? Sa vle di gen peyi pase peyi? Bon, m ap swete nou gade videyo sa. Like paj la, abòne, m panse n ap jwenn lòt videyo ki pi bon. Epi pa bliye pataje videyo a. Tchaw, n ale, mèsi pou yon lòt videyo. N ap tann tout kòmantè.